Bòn nouvèl, nan zòn Simon, lapolis ak popilasyon an poze yon bòn aksyon. Sa ap fè kè w kontan. E jan de aksyon sa yo, yo pa fèt souvan. Men sof ke n ap mande vrèman, èske ap genyen swivi ki fèt nan kad aksyon sa a? Dans le cas contraire, nou konnen rezilta a, li p ap favorab ditou. Yon lòt bò, genyen minis yo ki bay gwo detay, anpil eksplikasyon e gouvènman an pran desizyon. Se yon trè bòn nouvèl pou fanm yo. Rete la paske m pral pèmèt ou gade ak je w. Yes baby, Kesoston rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere pòch. Se tout kote n pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye sipòte travay lan, mèsi paske w pa janm lage nou menm yon segond. E kite m raple w, lè w fè sa, ou ede n avanse. Se youn nan pi bon fason ou ka ede nou lè ou pataje videyo nou, lè ou kite yon like, lè sa ou di nou ke w renmen travay la. Mèsi anpil. Lapolis nan zòn Simon frape. E yo frape fò. Bon, m envite w gade kòman sa te ye. Bon, jodi a se Eric Desormeaux k ap pale, yon gwo militan k ap pale la. Jodi a sa k ap fèt la, jounen jodi a sa k fè sa vin rive kote l rive a la, sa pa tone de Siv. Pase lò Siv te vin apante tè sa, li te retire tout pati sa pou dlo. Se moun isi a yo menm ki fè jan sat la, ki fè ki vin ba nèg yo Siv la. Depi lè misye te vin sote Senlwi, li te vin abòde, m te di bon, l te di yo fè Siv, ba l yon lòt kote la, l pa t ka pozisyon pou l bati kay la. Kounye a la, n te vin fè entèvansyon, kazèk la, pèp la te vin fè entèvansyon pou kay sa a retire la. Bon, jounen jodi a, nou te rele tout popilasyon, yo te vin ban n konkou jodi a la, men menm depatman dè kil la, tout la, yo vin ban n sekou, anviwònman, tout vin ban n sekou la, nou vin pote n sekou. Men la gon ti kay la, yo sipoze kraze, tout sa k nan plenn nan sipoze kraze. Wi, yo sipoze kraze. Moun sa e pa Siv ki te ba yo ba yo, se chimè ki te vann ba yo. Se pa Siv ki te bay ba yo, te vann ba yo, fò yo retire l. Apre sa pou pèp la vin plante bwa nan pozisyon an. Se sa nou bezwen nou menm. Kote pou dyaspora vin bwè gwòg yo la lè yo debake, sa yon plaj pou l ye. Pou dyaspora vini envesti nan peyi a. Nou pa vin fè site la. Te gen yon ti chanpyona nou te konn fè la, nou pa ka fè l ankò akoz Dyefè ki moun andeyò yo vann tè ba yo, men Dyefè nan prizon. Dyefè nan prizon, nou mande popilasyon an, nou motive pou n kraze tout bò dlo a la pou nou, pou dyaspora ka vin envesti nan peyi a. Nou dakò, 100 pou 100 nou dakò. Pase nou te jan pou kò mwen te ye. Nou kore, nou dakò, nou dakò 100 pou 100. Isi a p ap tounen Vilaj dè Dye. Nou p ap tounen, nou pa pran nan men ni Dyefè ni Siv, tout moun k ap vann nan yo. Mwen menm gen 45 an depi m ap viv la. Kouman fè tout tè ap vann pa konn vann nou menm? M konnen se tè piblik li ye, sa se pou yo ba li responsablite pou plante bwa. E nou mande premye me pou n plante bwa nan tout. M a laj de 63 zan la. Se la m fèt, nan ti mòn sa la, mòn Towo m fèt la. Èske w dakò ak operasyon k mennen la ki demoli kay yo? Operasyon sa m dakò l, m dakò l 100 pou 100. M remèsye komisè a ki voye bakòp ban nou, epi popilasyon an tou an gran nonm akonpaye nou, sa vle di pou nou pa pèdi sous la. Ou konprann? Si nou pèdi sous la, sous se lavi, dlo se lavi, epi tout moun t ap peri. Sa vle di la, esans sa, li la pou nou plante pye bwa, plante pye fwi. Desizyon anviwònman pran. Wi, nou dakò 100 pou 100, 100 pou 100, 100 pou 100. E poutan, si Babe e Iv, nèg sa yo, se pa mòpon yo ye. Se vòlò yo vin vòlò tè. Piske kou yo pran tè a, yo vann li pou 10 kòb. Yo vann tè a pou 10 kòb, ba moun byen lwen. Ba moun byen lwen, yo vann tè a pou 10 kòb, ba moun byen lwen, san moun yo pa konnen si tè a se tè leta li ye. Sa vle di tè a e pa pou nèg yo, sa fè yo gentan vann li pou yo bati. Djòb nou, se pou nou travay popilasyon an. Paske jodi a pou nou kote n ye a, kiyès ki peye nou? se popilasyon peyi nou. Nou menm, nou gen pou devwa pou n reponn avèk revandikasyon popilasyon an. Nou te resevwa nan biwo nou yon komite, yon delegasyon ki konpoze de tout kouch nan popilasyon Simon, ki gen kazèk e kèk lòt notab. Lè yo vin nan biwo a, mwen di fòk yo fè demann lan fòmèl. Epi yo ale, mwen wè yon papye an tèt avèk siyati kazèk la e plizyè lòt sitwayen nan kominote a, yo mande fòk nou vin anpeche maleng sa tounen yon kansè pou yo. Djòb pa nou, se fè sa nou dwe fè a. Se pa paske moun yo vin mande nou, men nou vin wè nesesite pa rapò avèk sous sa ki la. W ap gade pi ba la pou wè gade Mazonbèl, kote tout moun ap fè diri. Si nou kite la a yo vin fè konstriksyon, lè yo vin fè konstriksyon, kounye a, nenpòt ti lapui ki tonbe, li pral pran alivyon, li desann sous sa a, w ap wè l disparèt. Otomatikman ou wè nou antre la, nou pa vin sou fè bagay soupoudraj. Mwen vin fè yon entèvansyon, jodi a, nou vin bloke konstriksyon k ap fèt yo. Nou gen plantil ki deja disponib o nivo sant Jen Boplas la. Mwen pral antann avèk kazèk la e menm komite sa a pou nou vin rebwaze espas sa a nèt. E n ap tou delimite l tou. N ap tou delimite l e n ap gen gadyen ki sou li pou kote moun p ap kapab rantre la vin fè konstriksyon ankò. Paske la a, ou gen yon sous. Lè tout moun vin konstwi la a, otomatikman tout moun ap konstwi fòk yo gen twalèt. Men lè yo vin gen twalèt, kisa k ap pase? Dlo sa a, l ap yo kontamine, dlo a ap kontamine. Ou p ap menm kapab di dlo sa se yon, e m gen enpresyon gen moun ki menm bwè dlo sa. E se la ou wè tout moun ap lave. Sa vle di, si se li k nouri yo, nou menm o nivo ministè anviwònman, nou fè sa pou n gen pou n fè. N ap tounen, n ap retounen avèk kouvèti vejetal la. Paske ou konprann, nou la, nou vini, menm si li te gentan, yo te gentan koupe l, men kounye a nou prezan. Se Leta nou ye. Nou dwe asime responsablite nou. Se sa k fè w wè maten an nou vini. Yè m te vin fè yon vizit, e maten an w ap gade byen Chalbwa e Kayefou. Mwen debake avèk lapolis, m debake avèk popilasyon an. Gade mezanmi, ann antann nou. M pa t menm bezwen sekirite non lè la. Paske ou wè se tout popilasyon an ki santi yo te kidnape, yo te pran an otaj, yo te pran popilasyon an otaj. Paske yo di yo vin la, yo vin fè entèvansyon konbyen fwa pou yo bloke konstriksyon k ap fèt yo, paske pa t ap rive kote yo rive a, men yo pa t vle tande yo. Men nou menm se Leta nou ye. Leta li menm, tout ni prezidan, tout moun ki nan Leta, kiyès ki peye nou? Se popilasyon an atravè taks yo. Se rejim bannann, se douzèn kokoye, se moun k ap fè diri a, se moun k ap vann kabrit la, se yo tout ki mete ansanm pou nou touche. Enben, si yo mete ansanm pou nou touche, nou menm fòk nou ba yo yon sèvis an retou. E se sa nou vin fè jodi a. Se te yon repòtaj K-Info ki t ap pèmèt nou viv kòman sitiyasyon an li te ye, kòman lapolis li t ap frape. Men gen yon bagay ki trè trè enpòtan nan dosye sa a. Nan tout peyi, gen de zòn ke yon moun pa gen dwa konstwi. Sa a li evidan. Gen de zòn ki pwoteje ke ou pa gen dwa konstwi ladan l. Men li trè trè enpòtan tou pou n konnen ke si pa gen yon swivi k fèt, si se yon pwoblèm pandan entèl se kazèk oubyen entèl chèf, epi li fè travay sa a apre sa bagay lan pa fèt ankò, nou konnen moun yo ap toujou retounen. Men kounye a gen yon bagay ki evidan. E moun sa yo ki ta achte tè sa a nan men entèl, nan men Jesibon, nan men iks ou igrèk, e tè sa a li menm, moun nan te gentan fin bay kòb li, kiyès k ap dedomaje l? Èske se yon kòb li tou pèdi? La ankò, gen kesyon pou n poze. Se sa k fè, lè w ap achte tè, li enpòtan pou w verifye. Èske w ap byen achte? Kiyès k ap vann ou? Nan ki kondisyon w ap achte? Ann Ayiti, sa fèt souvan. Nèg la debake la a, gen yon tè, swa Leta te kite espas la pou yon bagay, epi li menm, li koupe yon moso, li vann entèl, li vann entèl, li vann entèl. Li trè trè enpòtan pou verifye paske moun sa yo se de moun ki pa t achte, Leta pa rekonèt anyen e se de moun ki gen tout chans pou yo pèdi kòb sa. Men se yon bon bagay paske n konnen pou n pwoteje anviwònman an gen desizyon ki sipoze pran. pou nou pwoteje espas yo, mete pye bwa, gen de desizyon ki pou pran. Men desizyon sa yo, fòk se konsyans tout moun ki met ansanm ki pou pèmèt li bay rezilta. Byen rapid, ann tande ki gwo desizyon gouvènman pran atravè minis yo. E m ap salye minis Guy François ki avèk nou la. M ap sètènman salye sekretè deta Frantz Exantus ki ap fè yon sipè travay nan kesyon kominikasyon. E m ap salye tou direktè jeneral Jude Elibert ki avèk nou nan kad pwennpwès sa. E sètènman m ap pwofite pou m salye tout zanmi laprès, pale, ekri, televize e medya sosyo yo e sou ti koze sa a ke nou deside fè maten an sou inisyativ sekretè deta kominikasyon. Mwen panse ke lè nou ap pale de eleksyon, n ap pale de referandòm, mwen panse ke li vle di yon bagay enpòtan pou nasyon an, paske n ap pale de 2 gwo koze. Premye koze a, referandòm pou fè konstitisyon. Konstitisyon, nou rele l manman lwa peyi a. Men n al pi lwen, konstitisyon an se sa n ta kapab rele batistè kontra sosyal la. Sa vle di ke se eleman de baz, lwa mè ki defini kòman nou, antanke sitwayen, kèlkeswa koulè n, kèlkeswa po n, koulè po n, kèlkeswa fòm figi nou, e kèlkeswa orijin nou, kote n soti, kòman nou dwe entèraji avèk lòt. Se sa konstitisyon an ye, se baz kontra sosyal la. Donk, yon konstitisyon, lè yo fè l, lè pèp la, nou menm, nou deside, nan kad yon operasyon k rele referandòm, pou n vote pou li, pou n adopte l, sa vle di ke nou deside nou menm nan jenerasyon sa a pou n angaje 2 jenerasyon nan kad kontra sa a. Donk fò ke kontra sa a toujou rete menm. E sa fè jodi a, a plis de 90 pousan, diferan ankèt ki fèt yo montre ke Ayisyen yo, yo ta renmen genyen yon lòt konstitisyon nan peyi a. E Nan sans sa a, n ap tande moun ki nan opozisyon yo di yo vle fè yon konferans nasyonal souvrèn. Souvrèn nan, yo te ajoute l a konferans nasyonal ke Tunèl Delvé t ap pale a. Se pou yo te ka vle di ke yon fwa konferans nasyonal sa a fèt, li ba yo dwa, anndan yon tranzisyon, pou yo kapab fè yon nouvèl konstitisyon. Se sa yo di. E se sa yo vann e yo konsakre l nan yon kontra yo te fè Marriott. Prezidan Jovenel ki li menm gen manda popilasyon an, paske l t al nan eleksyon 2016, li eli pou 5 an, li estime e ansanm avèk tout ekip k ap travay avèk li, ke jodi an peyi an bezwen yon nouvèl konstitisyon. M pral ba nou kèlke eleman dobsèvasyon pa m mwen menm. E li menm, li mete an plas, apre konsiltasyon, yon komite konsiltatif endepandan ki li menm genyen yon ansyen prezidan, Boniface Alexandre, ki te prezidan yon tranzisyon pandan 2 zan, ki gen ladann tou yon jeneral wo grade, yon jeneral respekte, paske l te alorijin de premye eleksyon ki te fèt an 1990 kote ke pouvwa a te nan men l, epi l rele yon fanm li bay li, premye fanm ki te prezidan se Leta Pascal Trouillot, paske fò n pa bliye listwa, e jeneral Abraham pa t kenbe pouvwa a, e l te remèt pouvwa a, e eleksyon te fèt, yo te eli Jean Bertrand Aristide sou konstitisyon 1987. E nou genyen yon ansyen, yon avoka, nou gen yon pwofesè dinivèsite, pwofesè No. Donk nou gen de pèsonalite, an total de 5, ki konstitiye komite sa a e ki travay sou yon metodoloji. Yon metodoloji ki di yo prepare apati de tout pwojè de konstitisyon ki te nan lari a, yo prepare yon avan pwojè e yo mete l a dispozisyon tout moun, an kreyòl, an fransè, 2 kolòn, men fransè, men kreyòl. E li di tout moun al reflechi sou li, al pote sa yo konprann nan li, sa yo ta vle met ladan l, epi pou yo pran ranmase sa a, pou yo finalize l, pou bay yon lòt konstitisyon. Alò gen anpil moun ki di. konstitisyon Jovenel Moïse. Alò, mwen menm, mwen renmen KP ki fè yon antrevi, e ansyen premye minis Evans Paul, ki fè yon antrevi lòtrejou, e li reponn yon kesyon trè senp. Li di, jodi a, lefètke konstitisyon an nan lari a, e ke tout moun ka pote sa yo genyen ladan l, sa vle di ke jodi a, se konstitisyon peyi a. Mwen menm ki nan gouvènman an, gen de bagay ki pa nan konstitisyon an, bon mwen menm m ap goumen, oudimwens m ap pote avèk de lòt gwoup pou yo met nan konstitisyon an. Pa egzanp, sou kesyon pati politik, eleksyon, yo di fòk gon chanm monokameral. Se sa tèks sa a di. Bon, mwen menm, pati politik yo vin jwenn mwen, kòm minis an relasyon ak pati politik, yo di si pou gon chanm monokameral, sa vle di depite sèlman, pa gen senatè, bon, yo kanpe anfas konstitisyon sa a. Ki djòb mwen? Se reyini pati yo, travay avèk yo, ba yo mwayen pou ke nou pral fè atelye avèk yo, pou yo di ke fòk gon chanm bikameral, sa vle di ke fòk gon sena ladan. Sa vle di ke nou deja wè, la, o nivo gouvènman an menm, nou gen de bagay ke nou gentan ta renmen ki entegre ladan. Nou genyen sou kesyon fanm yo, pa egzanp. E medam yo di, fwa sa a, kesyon de pa genyen fanm nan paleman an, fòk nou fè diskriminasyon pozitiv. Nan sans sa a, medam yo di, kòman pou nou fè? 8 mas, prezidan an pran presyon tou li menm, paske gen presyon k ap vini, lè medam yo ap vini, y ap vini an vag. Enben, prezidan an di m, ban m yon manda pou m te travay sou yon pwopozisyon sou kòman nou kapab fè entegrasyon fanm obligatwa anndan paleman. Nou soti yon dokiman ki rele Siège réservé aux femmes, sa rele diskriminasyon pozitiv, ki fèt nan anpil peyi Afrik jodi a, kote ke, m pral ba nou kèk chif pou nou konprann, nan konstitisyon aktyèl la, te gen 6844 moun ki te eli. E anndan 6844 moun sa a, te gen 2600 fanm ladan l. Poukisa te gen fanm? Se paske dekrè elektoral 2015 la te enpoze des cartels. Cartel de majistra, cartel de kazèk, de delege, azèk, e yo te enpoze fòk yo gen omwen on fi ladan yo. Donk ki vin fè, ou te gen 139 cartel de majistra, donk se 139 fi majistra, te gen 572 cartel, men te gen apeprè 566 ki eli pou kolektivite teritoryal sa nou rele kazèk yo, te gen 566 fanm, ensidsuit, se konsa ki te gen fanm. Men, lè n al gade nan sena a depite a, nou wè pou 30 senatè te gen yon fanm. Te gen yon senatè anpeche, te vin gen 29 ki an fonksyon, sou 30 senatè te gen yon fanm. Sou 118 depite, te gen 3 fanm. Sa vle di ke nou vin konstate ke gon istorik lè eleksyon ap fèt isi, fanm pa ka eli. Kisa bagay la ye? Lè n analize l, nou konprann ke gen 2 eleman fondamantal ki fè fanm yo pa ka eli lè y al nan eleksyon, si yo pa enpoze diskriminasyon pozitiv. Premye eleman an, vyolans. Medam yo pa kapab fè otan de vyolans ke mesye yo kapab nan peryòd eleksyon. Ki vin fè, kòm yo pa ka fè vyolans, moun yo di, a, depi se yon fi nou pa pral vote l. Moun k ap bay kòb tou pou finanse kandida tou di, a, kòm li p ap genyen, nou p ap bay kòb. Epi yo tou met medam yo deyò. Enben, jodi a, gouvènman an, li sipòte yon inisyativ pou ke gen diskriminasyon pozitif. Paske sa nou reyalize, sou 6844 moun ki te eli nan ansyèn, nan konstitisyon aktyèl la, nan eleksyon 2015-2016 yo, si nou fè yon eleksyon avèk nouvèl konstitisyon apati de sa yo prezante kòm estrikti, piske p ap gen kartèl ankò, sa vle di ke nou ka soti sèlman a 911 eli, e anndan 911 eli a gen risk, gen risk, mwen di, ke gen 3 fanm sèl, 10 fanm sèlman ki eli. Poukisa? Paske sèl kote ki gen kartèl de 3 moun, se nan sa yo, nan konstitisyon, sa yo rele konsèy depatmantal yo, ki gen 10, e se la sèlman ki gen obligasyon pou w ka di nan yon lwa elektoral, mwen enpoze ke fòk gon fanm. Donk, kòm se sa sèlman, enben, avèk diskriminasyon pozitiv yo, omwen o nivo, m ta kapab di, chanm depite a, si w enpoze 30 e 35 pousan omwen de syèj rezève, li ba w 42 depite fanm, enben w ka kreye 42 sikonskripsyon kote tout pati politik oblije voye fanm kòm kandida. Anpil nèg k ap tande m la ki pral di Mathias di ke nan sikonskripsyon pa l la l pa ka kandida, e pa sa m di non. M di yo pral kreye de sikonskripsyon sou tèt sikonskripsyon ki egziste deja yo. Sa vle di tout lòt sikonskripsyon 118 ki egziste yo, w ap toujou ka voye fanm ou gason selon moun ou gen ki pi fò. Men, pou asire w ke ap gen 35 pousan omwen fanm, w ap kreye 42 pousan sikonskripsyon e ki ap sètènman, anpil moun va di, a, bagay sa pral ogmante kantite depite. M di, atansyon. Wi, l ap ogmante kantite depite, men l p ap ogmante kou pou Leta ayisyen. Sa vle di, si w gade, ou te genyen 6844 eli, epi w pral pase petèt a yon 930 eli, sa vle di ke otomatikman ou redwi konsiderabman volim de moun ki eli anndan konstitisyon an, e se premye aki m panse ke nouvo tèks sa a gen la. Dezyèm eleman ki genyen, gen anpil moun ki pral di, poukisa nouvèl konstitisyon? Mwen panse ke m pa yon espesyalis nan kesyon konstitisyon, men sa m ka ba nou kòm enfòmasyon apati de sa mwen menm mwen konprann e enfòmasyon ke m kolekte, si n gade byen, sou 34 an konstitisyon 1987 lan, nou pa janm rive fè yon CEP pèmanan. Poutan, te gen yon fòmil ki te di fòk gen eleksyon endirèk 87 la, eleksyon endirèk ki pou bò dèzasanble, asanble yo ki pou dezinye moun nan depatman, pou te monte konsèy elektoral la. Li pa t janm fèt. Konstitisyon amande 2012 la vin di ke se 3 pouvwa egzekitif, jidisyè, lejislatif. Nou wè gen 4 tantativ ki fèt, 3 pa ansyen prezidan Martelly, yonn pa prezidan Jovenel Moïse, kote ke egzekitif la nome 3 moun, dezinye 3 moun, jidisyè dezinye 3 moun, palman an nome moun. Rezilta, pa janm gen konsèy elektoral pèmanan. Poukisa? Paske lèzòm politik, patikilyèman lè parlemantè, ont toujours peur d'avoir un conseil électoral permanent, paske lè w mete yon konsèy elektoral pèmanan, moun yo la pou 10 an, nan tèt politisyen an, si l pa kontwole yon manm nan konsèy la, li pa kontwole eleksyon. Donk se pou m di nou, sa yo se 2 eleman pou mwen ki sifizan, an depi de tout lòt pwoblèm ki genyen. Pa egzanp, nou konnen ki konfli ki genyen a lenteryè de pouvwa egzekitif jodi an e menm antre le pouvwa egzekitif e le pouvwa lejislatif pou konnen kòman on nèg rive prezidan nan peyi a an ka de vakans prezidansyèl. Donk, nan 4 premye ane yo, se premye minis la ki son potansyèl prezidan si gen vakans prezidansyèl, paske se premye minis lan an tèt gouvènman an avèk manm minis yo ki pandan 120 jou dwe fè eleksyon an ka de vakans prezidansyèl. Nan katriyèm ane a, se asanble, nan senkyèm ane a, se asanble nasyonal la ki sipoze eli e reyini pou eli yon moun pou prezidan an ka de vakans prezidansyèl. Rezilta, nou toujou gon pwoblèm, san konte, resaman, nou gon konfli antre atik 134.1, 134.2, eksetera, chak moun kanpe nan yon bò, kote ke li klè ke yon prezidan eli pou 5 an, nou wè tout diskisyon ki genyen otou de kesyon sa. Se pou nou di ke jodi an, si nou kapab rive, e fòk nou rive a yon nouvèl konstitisyon, jodi a se lopòtinite, le texte il est public, e se pou sa tout moun, òganizasyon de baz, òganizasyon peyizan, òganizasyon e fanm, òganizasyon ki ap travay pou ede peyi a avanse, direktè lekòl, pati politik, fòk yo chita pou yo apwopriye tèks la, pou yo fè de rekòmandasyon, voye l bay komite konsiltatif endepandan an ki pral gen responsablite pou l gade yo, ki pou pèmèt nou soti a yon tèks ki reflete bezwen nou jodi an, elimine konfli ki genyen yo e sètènman pèmèt nou arive a yon lòt konstitisyon anndan referandòm ki gen pou fèt le 27 jen k ap vini. Dezyèm eleman m te vle pale de li, se minis lan pale de idantifikasyon, direktè a pale de li, m te vle aksantye pou anpil moun sou kesyon 2 chif ki bay la. Kesyon de 6,5 milyon moun ki te gen kat elektoral nan men yo. Tande gon diferans. Te gen yon kat elektoral, jodi a gen yon kat didantifikasyon nasyonal. 2 bagay diferan e anndan kat didantifikasyon nasyonal la, li gen yon nimewo didantifikasyon inik. Sa vle di ke pli ta, fò ke tout peyi a e chak sitwayen idantifye pa yon nimewo, e nimewo sa kèlkeswa sa w ap fè nan peyi a. Nou tout konnen, kat elektoral la te gen yon nimewo, te gen yon nimewo nif ki t ap sèvi, te gen yon pakèt nimewo ke Ayisyen an te konn idantifye pa li. Jodi a gen yon kat didantifikasyon nasyonal e gen yon nimewo didantifikasyon inik. Mentnan, kisa k te pase? Sekretè Deta sot di l te rapidman, nan ansyèn kat lan, Paske gen anpil moun k ap mande, men ki kantite moun ki dwe ou ki ka vote ann Ayiti? Jodi a, pèsonn pa gen repons lan. N a pral di m poukisa? Paske sèl bagay ki ka di nou ki kantite moun ki gen plis ke 18 an nan peyi a, li se resansman. Resansman fèt tou lè 10 an. Dènye resansman ki te fèt la, li te fèt an 2003. Tande byen, 2003. Gon resansman an kou an 2020 an, li poko konplete. Sa vle di ke pa gen resansman, donk pa gen pèsonn ki detantè denfòmasyon pou di konbyen moun ki gen plis ke 18 an nan peyi a. Sa se klè kòm enfòmasyon. Mentnan sou baz sa, nou pral di m, e gen anpil moun ki chita, menm sekretè jeneral Nasyonzini te entèvni sou li, sou kesyon ke gen 6,5 milyon moun ki an aj de vote. Te gen 6,5 milyon moun ki te gen kat. Men si n sonje listwa, listwa, m se yonn nan nèg nan batay 2015, 2016 ki te devlo, ki te de, de, ki te goumen e ki te denonse zonbi k ka vote. Nou sonje tèm sa a? Poukisa zonbi? Se paske on moun te gen dwa gen 10 kat. On moun te gen dwa gen 15 kat, paske kòman kat la te fèt, Se te mwen parèt a 2 temwen, yo di m se Mathias Pierre, yo fè foto m, yo ban m kat la. Mwen parèt nan yon lòt biwo avèk 2 lòt moun, mwen di m se Jean Alexis, yo fè foto m, yo ban m kat la. Donk, otan de fwa ke m ka parèt nan otan de biwo ke m parèt, ke m idantifye m avèk 2 moun, m te ka gen otan de kat ke m vle. E kòm mwen gen an pakèt kat avèk on pakèt nimewo, sa vle di ke menm mwen menm lan, avèk menm vizaj mwen an, m te ka vote otan de fwa paske nan lis elektoral la, anndan rejis elektoral la, mwen vin parèt plizyè fwa. Jodi an, avèk sistèm didantifikasyon inik lan, kòm yo pran foto w, yo pran anprent ou, yo pran fas ou, fasyal ou, yo pran iris ou, se sa DG a sot di la, pa gen kenn mwayen jodi a atravè lemonn pou ke 2 moun kapab totalman idantik apati de tout enfòmasyon sa yo. E selon enfòmasyon ke m gen de DG a ki ka reponn li pou nou toutalè, si ou ta gen 2 jimo idantik, Kote ke yo fè, sa yo rele vrè vi, vrè jimo a. Epi yo fè l pou yo, epi enfòmasyon yo detekte nan sistèm lan, m kwè sistèm lan kanpe l, sa DG a te di m, li kanpe, l al mande fè yon envestigasyon pou wè èske se menm moun nan, oubyen eksetera, jiskaske yo rezoud li. Paske sa ka rive anndan fasyal, Men pa bliye, lè w gen fasyal, lè w gen anprent, lè w gen foto a, lè w gen iris lan, li ba w plizyè enfòmasyon pou tcheke. Pa egzanp, mwen menm, m te vle lakay mwen anndan yon iPhone, kote ke madanm mwen avèk premye pitit fi m prèske idantik. Men kòm pitit fi m pi jèn ke madanm mwen, enben l pran telefòn manman l, gade l, li ouvè l. Men manman pa fouti ouvè telefòn pa l la avèk figi pa l. Sa vle di ke sa ka rive se nan fasyal la ou gen an, men lè w tcheke anprent lan, li pa fouti menm, eksetera. Ce qui veut dire, se pou ket sa ke kat la, li vin pi konplike pou fèt, nan le sans ke fò yo tcheke tout enfòmasyon sa a yo, e fòk pou ba w fyabilite a, men nimewo didantifikasyon an inik. Anpil moun pale de bagay sa a, jodi an, m ap eseye klarifye l pou yo. Paske enfòmasyon sa li enpòtan. E deja la, kamera yo mèt zoom. Kat sa gen 2 nimewo ladan l. On nimewo la anlè la, wè, sou men goch mwen, sou anlè, ki konn repete l gon H ladan l. Nimewo sa selon DG a, l ap esplike nou pi byen, daprè sa l esplike m, chak lè w al fè yon kat, oubyen w ta di kat ou pèdi avèk yon deklarasyon lapolis pou yon rezon kèlkonk, yo ba w yon kat, enben nimewo sa diferan anlè a. Men nimewo didantifikasyon inik la, se nimewo ki anba a, ki gen ti foto tou piti bò kote l la. Gade tout kat nou wè sou entènèt la kote yo di moun nan gen plizyè kat nan men l, n ap wè ke moun nan, tout kat sa yo nan nimewo anba a, nimewo idantifikasyon inik la kote ki gen ti foto a, tout nimewo yo menm. E m te fè on ka kote m fè on tweet sou li, kote moun yo ap montre wi anlè a nimewo paske moun nan di l pèdi kat li. Li gon papye lapolis. Yo pa pral arete w paske w di w pèdi kat ou. W al nan ONI avèk papye lapolis lan, y ap enprime on nouvo, on kat pou ou. Men kat la, li se menm kat la, se menm enfòmasyon yo, se menm ou menm nan. E kòm se nimewo idantifikasyon inik lan ki itilize anndan rejis elektoral la, sa vle di ke pa gen kenn mwayen ke w ka vote 2 fwa. Mwen menm, metye m se enfòmatisyen, m fè sa lavi m, se la m fè kòb, se la m viv. Mwen al chita ak DG a, mwen gade sistèm li an, mwen gade konpayi ki dèyè l la ki se Dermalog, m pa kwè Dermalog pral tout kredibilite konpayi alman sa genyen pou l al vin mete l an peril an Ayiti pou l al vin fwode pou nou. Donk, mwen envite nou al gade tout moun yo pou n konprann. Dezyèm enfòmasyon m vle verifye pou nou. Sou 6,5 milyon k ap pale a, yo te detekte gen apeprè 2,8 milyon moun anndan 6,5 lan ki pa t genyen ak de nesans. E se sa k fè jodi a ou poko ka rapidman rive a 6,5 lan, paske ou pa t gen ak de nesans, sa vle di yo pa t fè l ak de nesans, yo te fè l avèk temwen. E se pou sa gouvènman an fè 2 bagay. Li di oke, nou pa ka met yon moun deyò si l pa t gen ak de nesans, se pa responsablite l. Prezidan Jovenel bay enstriksyon, minis ki sot pale de li la, gen 3 milyon ak de nesans e y ap mache nan tout seksyon fòmilè, nan tout seksyon kominal, yo fè ajan Rony yo klèk, ofisye deta sivil, yo kreye tout bagay, yo pa vle moun mande kòb pou ke yo bay ak de nesans pou tout moun ki ta bezwen ak de nesans. Donk premye pwoblèm sa rezoud. Poukisa ak de nesans lan? Direktè ONI an sot di l, pou fè kat la, non sèlman yo bezwen anprent ou fasyal ou, iris ou pou fè kat la, yo bezwen foto w, men yo bezwen ak de nesans ou, oubyen ekstrè dachiv ou, oubyen ak de batèm ou, paske se enfòmasyon sa yo ki ka di moun ke m wè devan l lan, se Matyas Pyè l rele. E sèl mwayen pou yo konn se Matyas Pyè m rele se ak de nesans, ak de batèm ou ekstrè dachiv ki pou di ke se mwen ki Matyas Pyè. Donk sesi etan di, nou fè tout bagay sa, e pou sa m pale de yo, paske nou angaje nan eleksyon ak referandòm. Premye bagay ki gen anndan eleksyon, se asire w ke w gen yon rejis elektoral ki kòrèk, ki fyab, se premye etap pou dè eleksyon kredib. Donk, se rejis elektoral la e se pou sa nou mete tout aksan sa a sou li. Dezyèm bagay lan, se lòganizasyon dè eleksyon. Anndan òganizasyon dè eleksyon, nou gen ak referandòm lan, nou gen CEP a ki se enstans prensipal ki responsab de òganizasyon an. CEP a li menm l ap kontinye ap fè travay li. Jodi an, li gen de nòt, gen de kominike ki soti, nou ka wè yo sou sit CEP a. Men kòm enfòmasyon m ka di nou, se ke 1, premye kòb ki pou te bay, ki pou te pèmèt eleksyon fèt yo, gouvènman ayisyen li dekese montan sa yo anndan bidjè ke CEP a li menm li te soumèt la. CEP a, nou ka di nou jodi a, apati de enfòmasyon ke nou dispoze, ke pou tout biwo elektoral depatmantal e kominal, n ap pale de 11 depatman elektoral, sa vle di ke Lwès 1, Lwès 2, piske depatman Lwès la gwo, li divize an 2, e ki ba w 11 depatman elektoral, e sou 151 komin elektoral, CEP a gentan rekrite apeprè 470 moun sou konkou, kote gen 3 moun pa biwo, yo seleksyone yo, yo menm kòmanse enstale yo pou ke moun yo kòmanse travay e gen fòmasyon ki deja fèt nan anpil kote pou moun yo kapab fè travay eleksyon an. Sa se yon premye bagay. Sou kesyon m ta kapab rele e avanse nan eleksyon an, nou konnen ke e fòk gen espas, fòk gen biwo, fòk gen evalyasyon. Bagay sa yo, yo an kou e CEP an li menm tou, li kontinye ap fè travay sa yo pou avanse nan pwosesis elektoral la selon kalandriye elektoral la. E lòt kesyon ki genyen, se materyèl ki pou fè eleksyon. Pou fè eleksyon, nou konnen ke gen de materyèl ke nou konn wè. Fòk gen izolwa, fòk gen urn, fòk gen makè, de bagay konsa, fòk yo kòmande yo, yo rele yo materyèl non sansib. Bagay sa yo kòmande, selon CEP an, disi petèt debi mwad me a, materyèl sa yo ap gentan an Ayiti, paske se sistèm Nasyonzini, PNUD ak UNOPS, k ap bay asistans teknik e lojistik ak CEP a, k ap akonpaye l nan kad travay sa. E sou kesyon materyèl sansib yo, n ap pale de bilten vòt, de bagay konsa, enben CEP a tou pral, e bagay sa yo pral kòmanse fèt pou ke a tan materyèl sa yo, yo rive nan peyi an pou ke eleksyon yo fèt kòmsadwa. Se pou nou eksplike ke jodi a gen des avanse enpòtan ki ap fèt. Jodi a, o nivo gouvèneman an, nou pran de dispozisyon pou ke avanse sa yo fèt. Mentnan gen eleksyon ki pou fèt, genyen referandòm ki pou fèt. Mentnan, nou nan demokrasi. Demokrasi vle di, gen moun ki pou, gen moun ki kont. E se sa k fè anndan yon referandòm, gen moun ki pou vote pou, gen moun ki pou vote kont. Si anndan referandòm lan majorite moun di yo pa vle konstitisyon sa a, eleksyon ap toujou fèt men l ap fèt sou konstitisyon aktyèl la. Si majorite moun di yo vle nouvèl konstitisyon an, enben eleksyon ap fèt sou nouvèl konstitisyon an. Mentnan, eleksyon an pou m konkli, se enstriman pou ke pèp la chwazi moun ki dwe dirije l. Fòk gen eli ki ranplase eli, fòk gen eleksyon ki pou pèmèt nou, pèp la, avèk bilten vòt li, se pouvwa sa l genyen pou l deside kiyès ki pou dirije l, e se nan eleksyon n ap fè tout dispozisyon pou ke eleksyon, selon kalandriye elektoral ki bay bay CEP a, le 19 septanm, pou ke premye tou eleksyon jeneral yo, yo fèt nan peyi a. Mèsi. Desizyon sa yo se de desizyon ki nob paske li evidan fòk nou genyen de bon travay ki fèt pou fasilite fanm yo entegre plis nan lavi politik. Men pou anpil moun, èske moman an li pwopis vrèman pou jan de diskisyon sa yo? Men gen lòt moun ki di, men si n pa fè diskisyon sa a, kisa n ap fè? Èske nou tout nèt ka tou bloke peyi a pou n pa regle anyen ditou? Chak moun wè bagay la nan yon fasèt. Men n konnen ekstrèm ijans lan jounen jodi an la a, li se kesyon sekirite. Paske san sa, l ap difisil pou nou rive jwenn yon tèt frèt vrèman. Eleksyon ap difisil pou byen pase si pa gon klima stab, si pa gon klima politik ki stab e si pa gen sekirite. Nouvo kat, diskisyon yo yo anpil. Eleksyon e kat sa a, tankou jan w sot tande minis Mathias t ap di l, se yon kat, menm lè w wè moun nan gen plizyè, petèt li te ka gen youn ki pèdi, yo enprime pou li, l vin gen yon kopi, men se yon kat ki rasiran daprè sa l di. De tout fason, nou konnen se youn nan kat tou ki kreye anpil diskisyon nan sosyete a, paske yo di gen anpil koripsyon ki kache dèyè kesyon kat Dermalog sa a. M renmen w anpil, m rele Kesnel Lorléans, n ap kwaze touswit pou lòt videyo.